Kòman nou ye tout fanatik mwen yo? M espere ke nou anfòm. Pou n kapab arive kontinye avèk videyo sou platfòm Avang nan, kòman pou kapab arive vann pafen, wi se trè, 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 trè balat, w ap jwenn pafen, ni dewodoran, pakèt pwodui de kosmetik. Ebyen pou n kapab jis arive konfigire kont lan, ki vle di lòske ou achte yon pwodui, pou yo kapab jis arive voye l ale pou ou nan adrès ou a, ou bezwen konfigire l. Kòman pou fè sa? W ap klike nan isi link, ok? W ap klike nan link sit Avang lan ki se avang.com.br. W ap annik klike sou li. Kan w fin klike, w ap jwenn entèfas sa. Touswit, w ap klike kote make, egzanp, kote w wè make la, Minha conta entre. W ap klike sou li, lè w fin klike, w ap antre avèk email ou a plis senha ou te kreye lòske nou t ap kreye kont lan pou ou a. Apre sa, w ap fè entrar. Imedyatman ou fin antre, kounye a la, li pral ba ou entèfas sa a, w ap wè non w, non w ap parèt la, egzanp, non w pral parèt la. Kounye a, pou kapab arive konfigire l, w ap klike nan ti ikon sa la, ikon ou wè ki gen fòm moun nan. Apre, w ap klike kote ou wè make Meus endereços. W ap klike la. Touswit, m ap dezoume l pou ou. Ok, w ap wè la, yo di w adicionar novo endereço. W ap klike nan ti bouton sa. La, l ap mande w CEP, ki vle di non ri, e CEP kote ke ou menm ke ou rete a. Mwen menm m pral pran CEP pa m nan la. Ok, an m wè. Ok, m kopye l, m ale la. M fè Ctrl V. Si m kadastral m nan la, li fèt avèk siksè. Ki vle di adrès mwen la. Kisa ankò? Dados pessoais, sa se enfòmasyon pèsonèl. Pa gen anyen ankò la. Brèf, imedyatman kounye a la w achte yon pwodui, si w al nan Perfumaria, w ap wè sa ki gen rapò avèk pafen. Ok, la. Ou kapab jis gade ankò lòt bagay, ou ka desann aplikasyon an la, ou ap klike sou a Baixe app, w ap skane kòd sa. Si toutfwa ke w ta vle itilize aplikasyon an, ou pral ale sou Play Store. Si w ta vle itilize sou computer, w ap ale sou avang.com.br. Brèf, kisa ankò m pa di la? Lòske ou sou sit la, pa egzanp, ou ta vle achte yon pwodui. E ou ta konnen nan ki kategori pwodui, egzanp, m pral ale sou kategori bagay timoun. Ok, m al nan. Ban m dezoume l. Ok. La, w al nan pati perfume. Lè w rive la, al nan infantil. Ok. Ou kapab gade, bagay timoun nan, w ap wè kolonya. Ok, sa vann 19 reais. Ou ka klike sou li. Lè w fin klike sou li la, ou kapab jis arive achte pwodui sa pou revann ni ou mete ou achte l pou bezwen. Sa va pou timoun. Kòman pou fè pou achte l? W ap wè si toutfwa ke ou bezwen yon sèl grenn nan inite a, w ap klike sou 1. Si toutfwa ke ou bezwen achte plis, w ap klike sou ti siy plis la la, ok? Ou klike sou ti siy plis la la, egzanp, m ap achte 4, ok? Ou di mwen si w ta pran klike la, ou make 4 la la. Apre sa fè comprar. Touswit la, w ap wè ke li parèt la, ok? Men ni. Ou wè li la, nan carrinho a la, w ap jwenn li la. La m wè se 8 pwodui an tou, m ap efase youn. Ok. La yo di m yo pwodui a li vann anviwon 120 reais. Men, yo diskont mwen, sa vle di yo retire 40 real pou mwen, m ap peye 80. Wè, trè fasil. Ou konprann? Aprè w fè ver minha sacola la, w ap wè enfòmasyon pwodui a, ou met CEP ou a la. Pa bliye mwen te kopye CEP mwen an talè a. Men ni, yo tou di m ki kote ke l ap vini. Ok, y ap pote l pou mwen gratis. Ok, la ou fè kontinye. La ou kontinye. Lè w rive la nan pati sa la, y ap ba w adrès. Ok, pa egzanp, si toutfwa ke se nan adrès ou a w ap fè pwodui a vini, w ap kite l. Men si toutfwa ke ou gen yon lòt adrès, admeton gen yon moun ki ba w achte pou li. Sa vle di moun nan Brezil. Ou pa bezwen fè pwodui a vin lakay ou apre sa pou w voye l ale. W ap annik mete adrès moun nan la kote make Adiciona novo endereço. W ap klike sou li la, w ap annik mete l. Brèf, la yo di m ke si toutfwa ke la se yon pri nòmal, ok, y ap pote l pou 10 reais, 6 jou, ok, tout sa yo. Pa gen danje, yo mèt pote l pou mwen pou, ok. Apre sa, kisa m fè? M ap fè kontinye. E si toutfwa ke tou ou ta gen diskont, ou t ap annik klike kote make Possui cupom de desconto, ou t ap klike la, ou t ap met koupon an. Apre sa, ou t ap aplike l la. La, pa gen koupon, m ap fè kontinye. Lòske m fin kontinye, kounye a la, li ban mwen pa ki mwayen mwen vle peye. Èske se pa Pix, pa katon kredi, pa boleto? W ap chwazi youn pami 3 sa yo la. Mwen, mwen di pa Pix. Klike sou finalize compra. Touswit ou fin klike sou finalize compra, ou pral jwenn yon código. Ok? Lòske código a parèt, ok. Ban mwen, men kòd la, w ap annik eskane l, w ap annik peye pwodui a. Kan w fin peye l, pwodui sa, li pral vin lakay ou nòmalman. M espere ke videyo sa li te itil ou. Si toutfwa ke w ta renmen jwenn plis videyo, like videyo a, pataje l e kite nan kòmantè a pou di m fè lòt videyo pou ou. A la prochèn!